Pandan youn t ap pale, youn t ape koute. Yo pa fè bri. La famille Soleil se yon étoile montante de la musique haïtienne pami lòt etwal k ap briye. Mwen vle ateri avèk Phoenix. Yon timoun pa ta dwe gon lòt okipasyon ke trennen koute klarin tout kote. On veut marcher vers l'avenir avec confiance. Se yon chantez, yon konpozitris, yon aktris. W ap dekouvri yon fasèt menm Phoenix lan petèt pa t panse l te genyen, tout bote sa, tout limyè sa, tout ekstravagans sa. Yon pent, yon designer. C'est un empire régi par des matons qui savent tout de l'adulte que tu deviendras. L'enfance, c'est un empire régi par des matons qui savent tout de l'adulte que tu deviendras. L'enfance, c'est un empire régi par des matons qui savent tout de l'adulte que tu deviendras. C'est un empire régi par des matons qui savent tout de l'adulte que tu deviendras. C'est un empire régi par des matons qui savent tout de l'adulte que tu deviendras. C'est un empire régi par des matons qui savent tout de l'adulte que tu deviendras. Fè demaraj solo li avèk yon mizik ki rele Sove Vi m. M te kwè mwen pou kò m lè m ri pou moun pa konnen sa ki blese m nan fon kè mwen. M jemi pou syèl la tande m, alelouya, yon melodi. Li gen yon pasyon pou mòd ak haute couture. Mizik Tafa yo gen yon koulè kiltirèl ladan yo, yo fè w panse. Ki marande travay, rekòmanse, renouvo, renesans, tout bagay sa yo. Dènye tube li fèk soti a ki rele Lakou ap file monte sou tout planèt, sou tout rezo. Nan lakou a, bwè asosi a, veye lalin plenn pou jere koze a, al anba mapou a, jete kafe a. Mizik la pale de tout sa nou bezwen kòm fòs, tout sa nou bezwen kòm enèji, nou gen posiblite pou nou jwenn yo. E gen yon fraz, m panse se petèt fraz mwen pi renmen nan mizik lan ki se, kot lonbrik ou tere gen tout sa k pou fè w djanm. Donk gen de fòs ou bezwen, kote w ka jwenn li se nan sous la, se kote w soti a. E se nan lakou a, se nan lakou lakay n ap rale ti chèz ba nou pou nou salye etwal sa a, Tafa Mi-Soleil. Nan lakou a, bwè asosi a, veye lalin plenn pou jere koze a, al anba mapou a, jete kafe a, gege bofa, and kway dife a. Tafa Mi-Soleil, bonsoir, bienvenue nan lakou a, nan lakou lakay. Bonsoir tout moun. M anfòm, m kontan avèk nou aswè a. Kote pa m e pou nou menm. M byen kontan ke ou pran ti tan sa a pou vin fè yon ti chita pale avè nou. E m remèsye ou dèske ou reponn a envitasyon ke n te voye ba ou a. Ou gon vwa, ou gon prezans, ou gon pwendvi atistik ki odela de sa ke nou abitye avè yo. E pale nou de Tafa. Kiyès ki Tafa? Mwen fè mizik, teyat, penti epi m travay nan domèn fashion, paske m fè design. E mwen sot lage dènye videyo mwen ki se Lakou, ki se premye mizik, premye videyo mizik mwen lage sou pwojè Phoenix ke mwen ap prepare kounya la. Donk mwen kontan aswè a pou mwen diskite de sa ansanm avèk nou. Mwen kontan pou m diskite de sa ansanm avèk nou aswè a, e se apa tout avèk yon plezi pou nou pale ansanm. Ki kote Tafa ta renmen rive, ki rèv ke w genyen avèk tout bagay sa yo ke w gen nan men w? Rèv mwen se jwenn mwayen pote tout bagay sa yo soti sou tèritwa pa nou an, men tou al pèmèt lòt moun lòt kote nan lòt tèritwa dekouvri nan ki nivo nou genyen yon kilti ki rich, ki vas, ki gen anpil koze ladan. Paske pa gen, anfèt, gen petèt mwen menm kòm Tafa ki ap, ke tout moun konnen, men m konnen anpil lòt moun ki gen de posib, ki gen de talan pou fè de bagay konsa. Donk, jwenn mwayen pou mwen, mwen avanse pou tèt mwen, se ap pot kilti a lwen, men tou se ap fè yon chemen pou lòt moun sa yo tou. Donk, m panse m kapab divize sa an de. Genyen, pèsonèlman, se rèv pa m, mwen anvi pote l paske m anvi fè l pou tèt mwen, se sa m anvi. Epi de manyè kolektiv tou, m anvi gen yon bagay ki kapab rete, ki kapab kreye yon wout pou lòt sa k ap vini yo. Ou menm ki baze an Ayiti, kòman w wè avni yon atis tankou w nan peyi a? Onètman, m pa pral gade avni m antanke atis. M ap pito gade avni m antanke moun an Ayiti. Paske la, nan moman, nou plis nan yon kesyon de survie. E lè w ap plis, lè w ap goumen, lè w tèlman ap goumen pou surviv, kreye a vin yon bagay, m pa konnen, kreye nan moman pou atis k ap vin Ayiti, li menm antre nan pwosesis de survie a pou li. Donk, m t ap di sa nan yon space resaman, m pa menm ka egzije pèsonn pou yo kenbe fèm de bagay konsa, paske non, on va pas se mentir, c'est dur. On s'inquiète, on s'inquiète pour nos familles, on s'inquiète pour nos amis, epi n ap enkyete n pou tèt nou tou. Sitiyasyon an difisil. Donk, m pa pral vrèman gade ki avni m antanke atis an Ayiti pou pwochèn ane yo. Antanke moun, m gentan wè bagay la li mare. E wi, jan w sot di a, gen anpil atis ki gentan lage pye yo. Mwen menm, pou lenstan, mwen fè 2 ale retou. Mwen ale lè m gen 2 espektak, m te gen Eritaj, pa egzanp, resaman, ke m te ale Miami pou li, elatriye. Men mwen still baze an Ayiti, la m ap pale, m still baze an Ayiti, men nou pa ka bay okenn sètitid, nou pa ka di èske n ap rete Ayiti pou toutan, nou pa ka bay sètitid sou sa, paske imedyatman ou nan yon espas e ke lavi w menase, ou pa ka bay sètitid sou anyen, e sèl enkyetid ou depase de sa w ap fè kòm kreyasyon, depase de tout rès bagay ki akote yo, enkyetid ou li vin lavi w. Enkyetid ou vin lavi w, donk la, m pa ka bay okenn repons fiks sou sa. Pou lenstan, il est juste question de survie. Avan ke nou avanse pi devan, m ta renmen jwe youn nan gwo tib ke w genyen yo. Tout lonje ane yo pa efase, bay kou bliye, pot mak sonje. Moman sa yo mwen pèdi tout fòs mwen, e pyès priyè pa soulaje m. M te kwè mwen pou kò m lè m ri pou moun pa konnen sa ki blese m nan fon kè mwen. M jemi pou syèl la tande m, alelouya, yon melodi mete m sou pye. M p ap koube, p ap pliye. E si lavi a vay ke vay, m k ap chante nan chak nòt yo m twouve chimen nanm mwen. Sa fè malgre m vle bay legen, m gen rezon pou m kenbe mizik sove vi. Lavi a konn santi kri devan mwen, pwezi a lou, fènwè sèl chèf. M pa toujou kapab kenbe rèv mwen yo, lè yo ban m do san eskize. Doulè fè m danse sou yon pye senti m mare. Apre lapli, tan pa vin bèl vre. M jemi pou syèl la tande m, alelouya. Yon melodi mete m sou pye. Mwen p ap koube, p ap bliye. E si lavi a vay ke. mwen poko koupe. Pa dezespere, men chapo, travèse dlo yo. Mizik la janbe dife m yo, doulè yo k ap tounen pousyè, piske mizik pa gen fwontyè. Demen solèy la va leve. P ap koube, p ap pliye. E si lavi a vay ke vay, m k ap chante nan chak nòt yo m twouve chimen nanm mwen. Sa fè mal ke m vle bay legen, m gen rezon pou m kenbe. M p ap koube, m p ap pliye. E si lavi a vay ke vay, m k ap chante nan chak nòt yo m twouve chimen nanm mwen. Sa fè mal ke m vle bay legen, m gen rezon pou m kenbe. Voilà. Tafa Mi-Soleil dans Lakou Lakay, jeudi soir. Mika, bonsoir. Bonsoir Jean-Michel, bonsoir Tafa. Bienvenue nan lakou a. Ou fenk kòmanse men ou gon karyè deja ki fasinan. Ki lè Tafa Mi-Soleil vin Tafa Mi-Soleil, Tafaina vin kòmsi ki lè ou vin fè separasyon antre Tafaina epi Tafa Mi-Soleil? An reyalite, m estime ke mwen menm antanke atis, mwen pa lite pou m fè yon separasyon vre, pou la senp e bòn rezon ke m twouve gen ou depanse plis enèji nan kreye de pèsonaj diferan ke lè w jis kenbe pèsonaj ki vrè pèsonaj la, ou vann li, pandan ke w rete nan, pandan w still jwenn posibilite, pandan w still jwenn mwayen pou kenbe entimite w. Sa m vle di pa la, se ke ou ka toujou genyen lavi prive w ki rete prive, elatriye, san pou otan ou pa vann de pèsonaj. E m panse ke mwen menm se sa mwen fè. Mwen, m pa konnen, Tafa moun yo wè a, se Tafa. Tou jan nou wè m nan, se mwen. M pa vrèman separe Tafaina de Tafa Mi-Soleil. Sinon ke sa ki pou rete anndan lakay mwen, rete anndan lakay mwen, e sa ki konsène zèv mwen, ale nan lari, pa rapò avèk pwodiksyon, travay sou zèv mwen, elatriye. E m pa anvi tou, m pa anvi non plis rantre nan konba pou m ta ap viv ak de pèsonaj, paske m panse l ap difisil pou mwen pou m viv. M ta renmen konnen kòman w te fè enplike nan Eritaj. Èske w ka pale nou de lyen w avèk Eritaj e Yòl Derose? M te rankontre Yòl byen avan, byen avan, byen avan menm li te pale m de Eritaj. E m te rankontre l dè mwa anvan e sa te fè m plezi paske l te ban m yon akèy chaleureux, akèy yon ene ki anvi gide w, ki enterese a sa w ap fè a, e li te ban m de felisitasyon, li te ban m de konsèy tou, e sa te fè m plezi. Kèlke mwa plus tard, li te rele m, se te jis yon kout fil epi li rele m, li di m l ap travay sou Eritaj, men kisa Eritaj ye e li vle pou mwen sou pwojè a. San ezite, dayè, m pa t menm twouve ke kesyon te, se te jis rele m, ok, Tafa vin nan repetisyon, pwen. Paske se te tout yon onè pou m te travay, pou m te fè yon travay konsa avèk Yòl. E m te kontan paske mwen renmen spektak, anfèt. Mwen renmen spektak. Deja ke m fè teyat, donk lè mwen sou sèn e ke m gen posiblite pou m e chante e jwe, m te renmen sa. E se te yon bèl eksperyans kolektiv tou, kote tout medam, vrèman yon pakèt medam ki nan endistri mizikal ayisyèn nan, yo te la. Nou fè yon bèl travay e m panse sa se youn nan pi bèl spektak jiska dat ke mwen patisipe ladan. Vwala, n ap raple tout moun ke nou gen avè nou aswè a la nan Lakou Lakay, Tafa Mi-Soleil ki vin fè yon ti moman avè nou, ki vin pale nou de li menm, ki vin pale nou de karyè li, de mizik li, de sa ke l gen entansyon fè avèk talan sa ke l genyen an. Nou pote sou kò nou doulè yo ban nou. Yo manyen kò n, yo blese lespri nou tou. Yon timoun pa ta dwe gon lòt okipasyon ke trennen koute klari l tout kote. On veut marcher vers l'avenir avec confiance. Sans ce poison que représente pour nous la violence. Sa se mòso Lanmou de Tafa Mi-Soleil ki envite espesyal nou isi a aswè a nan Lakou Lakay. Daniel, èske w la? Bonswa, ban m nouvèl. Bonswa, bonswa JM, m la. Bonswa tout moun, bonswa Tafa ankò yn fwa mèsi pou prezans ou. M pa ka, menm jan Mika sot di an, so, m oblije al debouche yon wonm pou m bwè yon kou wi, pou m ka poze Tafa kesyon pa m nan, paske kè m tèlman kontan, fò m ta kalme m. E Tafa, kesyon m nan ap yon ti jan parèt repetitif, paske m panse ke ou gentan pase atravè li deja, men m vle tankou ou ta dirèkteman wè si w te ka sène l pou nou. Se ki kote ou santi w chita, ou di w santi w pi alèz nan mizik ayisyen an? Èske m santi m pi alèz nan mizik ayisyen an, right? Non, non, ki kote? Ki kote egzakteman? Ou konnen, yes. Lè w di ki kote, èske w ap pale de jan mizikal? De jan mizikal. Mwen renmen chante mizik rasin, mwen renmen chante mizik djaz anpil. Epi mwen panse la pou kounye a mwen deside ale vè on mizik ki pi laj, sa nou rele souvan mizik du monde, paske l ap ban m plis posiblite, l ap bay vwa m plis posiblite e l ap pèmèt ke mwen jwenn plis ouvèti pa rapò avèk kote mwen anvi ale avèk sa m ap fè a. Kidonk mwen panse se la nou kapab sitiye sa m ap fè kounye a. Lè ou di nou mizik du monde, èske w ap pale pa rapò avèk tandans mizikal ki genyen, ki an vòg yo, ou di mwens pou mizik ke w ap chante yo, ke w ap pwone yo, travèse tout kote? M ap pale de yon melanj ki travèse tout kote. Poukisa? Paske mizik du monde, ou pale de mizik du monde dabitid, se lè ou pa vrèman ka di, ok, sa a son konpa, sa a son zouk. Ou pa vrèman gon non ou ka mete sou sa w tande a, sou sonorite a. Paske se sonorite ki soti, ki se rezilta on latriye melanj kote ou pran ti bagay nan sa, ou pran ti bagay nan sa, epi ou akouche yon bagay ki ase nouvo, ou akouche yon bagay ki totalman yon nouvèl pwopozisyon atistik. E se pou sa mwen di, mwen mete m nan kategori mizik du monde pou kounya. E avèk mizik du monde lan, jisteman, mwen estime ke m ap kapab an menm tan kenbe sa, m ap kapab an menm tan kenbe sa m ap kenbe orijinalite m, men tou sa ap pèmèt ke mwen pote, se tankou mwen pran sa m genyen kòm orijinalite a, mwen mete de lòt bagay ladan, mwen travay li, epi kounya mwen ka pote li lwen. Mwen ka pote li yon lòt kote. Ankò, n ap raple tout moun ki ap koute nou la, ou sou Lakou Lakay chak jedi swa, kote nou selebre mizik ayisyèn, nou selebre kilti ayisyèn e atis ayisyen yo. Nou gen avè nou aswè a Tafa Mi-Soleil, yon atis ki gen yon vwa ekstraòdinè. Tafa, pale nou de pwojè Phoenix. Kisa ki pwojè Phoenix la? Kisa ki yon Phoenix pou ou? Phoenix se, senbolikman palan, nou konnen se yon zwazo ki ase mitik e ki renèt de sann li. E lè li renèt de sann li, kapasite l, patikilarite Phoenix lan, kòm animal mitik sa, patikilarite li, se le fèt ke li gen posiblite pou lè li plonje, lè li nan sann li, lè tout moun panse li fini, pou li renèt de sann li, pou li rejenere. Donk mwen te chwazi Phoenix jisteman kòm tit pou travay mwen an, pou pwojè sa, pou EP sa ki pral sòti a, sou menm baz senbolik sa ke li genyen an. Donk se yon fason pou di ke mwen fèmen yon chapit nan lavi m, e la mwen pare, mwen asime nouvo chapit ke m ap ouvè a, mwen pare pou li e m vle pou moun yo anbake ladan ansanm avèk mwen, e mwen vle pou yo pran l, pou yo pote li osi lwen ke yo kapab tou. An gwo, se sa pwojè a ye. Pwojè a se yon renesans, se yon fèmen yon paj pou louvri yon lòt. Pwojè a se, ou pa rekòmanse, men se yon kontinite kote ke ou mete yon pwen. Se pa yon virgil, men se yon pwen ou mete avèk yon etap, ou mete yon pwen avèk yon kantite travay ke ou deja akonpli, e la ou di tèt ou, ou pare pou pwochèn etap la. Pwojè Phoenix sa, li pwomèt pou l fè anpil bagay pou atis la. E notamman, anpil moun kòmanse ap chante youn nan tib ou nan single ke w fèk mete deyò ki rele Lakou. Anpil moun ap chante l, anpil moun ap prete atansyon. Kisa w atann ou de pwojè sa a pandan ke w ap lanse l la? M atann ke pwojè a li atenn objektif li, asavwa pèmèt moun yo dekouvri nouvo Tafa, pèmèt moun yo akeyi l, aksepte li, epi pèmèt mwen jwenn posibilite pou mwen louvri, retounen fè sèn, men avèk posiblite pou mwen ale sou de pli grand sèn. Se vrèman kontinye chemen an, ale pi lwen toujou, ale gade lòt, aksepte gade lòt, eksplore lòt orizon, se tout sa yo. Se, pa konnen, se rekòmanse kèlke pa, men se plis on renesans, jan m te di l talè a. Donk, atant mwen tou, atant mwen ale, non sèlman pa rapò avèk objektif pwojè a, men atant mwen tou ale jwenn piblik la, paske mwen konsyan ke gon grann pati nan travay la, se piblik lan ki pou fè l, asavwa pote zèv la ale pi lwen. E la a, yo, pa egzanp, nou ka gade jan lakou an gentan ase anvayi rezo yo, e sa, jisteman, se travay piblik la. Sa se travay ki pa depann de ou antanke atis la, ou sèlman ka ankouraje yo e atant mwen ale jwenn piblik la pou yo achte zèv la, konsome l, pataje l, epi kontinye mande antouraj yo fè sa. Gwo bagay. Avan nou avanse pi lwen, m pral jwe mizik sa ke nou ap pale a, single sa ke w mete deyò, ki rele Lakou. Epi apre sa pou n fè yon ti pale de mizik la. Yon doulè ka manje wè doktè pa ka wè. Men latè gen vèvenn pou tout sa ki choke w. Yon rèl ka vle toufe w e fòs ou vle lache w. Men w se ki nan mòn yo rivyè yo ka sove w. Nan lakou a, bwè asosi a, veye lalin plenn pou jere koze a w. Al anba mapou a, jete kafe a, degèt boufa, enn kway dife a. Konn dlo je w sot anwo pou l teri nan plake w. E lafwa ou plen tach touman ake kòlè. Men lòt bò rivyè a gon solèy k ap rele w. Kot lonbrik ou tere gen tout sa k pou fè w jeyan. Nan lakou a, bwè asosi a, veye lalin plenn pou jere koze a. Al anba mapou a, jete kafe a, degèt boufa, and cry to your mama. Non sèlman ou chante, ou designer, ou peintre, auteur-compositeur e latriye. Ki lè ou te rann ou kont ke w te ka tire nan chak talan sa yo ke w genyen an? Mwen kòmanse ekri depi nan setyèm. Lè mwen fenk rantre nan segondè mwen, m kòmanse ekri depi nan setyèm, paske m te renmen sa, m te kòmanse ekri de tèks, e m sonje te gen yon ti konkou tèks ke m te patisipe ladan. Epi se la tout moun te renmen ti tèks la, epi m te kontinye sou menm lanse a. E depi lè sa, m fè de setyèm jiska jodi a, m ap ekri. Donk, e sa ki fè tou, tèks mwen, tèks mizik mwen trè powetik, paske anvan menm mwen wè ke m ap fè yon mizik, mwen wè ke m ap fè yon powèm. Donk, mwen jwenn mwayen pou li ale jwenn moun yo de manyè senp, men mwen jwenn mwayen pou m rete nan pwezi a, pou m rete nan estetik la, pou m kenbe bote li an menm tan. Pa rapò avèk penti lan li menm, se nan zòn 14 an. M kòmanse avèk de kou, m te kòmanse ale nan kou penti, paske te genyen nan zòn kote m te rete yon ti atelye pou timoun. Epi, kòm mwen te toujou renmen fè ti desen, ti desen, manman m te ban m posiblite, epi manman m te dakò, epi mwen t ale nan kou penti la. Depi lò, kòm lekòl mwen a Sen Lwi de Boudon, kote m te lekòl, te toujou gen de kou penti tou, m te gen, m panse se pwofesè m te plis alèz avè, se te pwofesè plastik mwen, ki te rele Mesye Cangé, epi m fè depi setyèm nan tou, depi setyèm, mwen te kòmanse avèk kou desen, men lè, anplis ke m ap pran kou desen lekòl, anplis ke nou gen kou ar plastik lekòl, epi m ap pran de ti kou penti bò lakay mwen, tout sa yo te vin konbine ansanm ki te vin pèmèt ke lè m te rive nan reto epi filo, mwen soti lekòl mwen Sen Lwi de Boudon avèk yon sètifika de lauréate en arts plastiques pou tout lekòl la. Pou kouti yo, se nan reto mwen kòmanse atake, pa kouti an swa, men se nan reto m kòmanse atake domèn mòd la. Paske kouti, j'ai jamais aimé la couture au début. Je n'aimais pas ça. Paske nou te gen de pwofesè kouti nan lekòl mwen ki pa t ba w anvi renmen kouti non plis. E donk ki te konplike paske yo pa t gen pasyans ase avèk nou, kidonk mwen vin renmen kouti lè m al nan kouti. Men m te kòmanse nan mòd depi lekòl mwen paske mwen te kòmanse nan mòd paske mwen te alye mòd mwen avèk penti mwen. Mwen te kòmanse pa vann nan lekòl mwen de rad avèk de penti ke mwen menm mwen te mete sou yo. E se konsa m te kòmanse avèk mòd. Epi lè m kite lekòl mwen, mwen kontinye. Lè m kite lekòl tou, mwen antre nan yon lekòl haute couture ki se Anne-Marie Desvarieux. Epi m kontinye fè chimen an konsa. Pou teyat, mwen kòmanse fè sèn depi lè m fini lekòl tou. Men mwen kòmanse yon lekòl de teyat ofisyèlman ke mwen sot gradye ladan resaman, ki se ACT. E m kòmanse li 2000, m panse se fen 2020? Yeah, 2021 egzakteman. Nan peryòd sa, epi resaman mwen boukle li. Yon doulè ka manje wè doktè pa ka wè. Men latè gen vèvenn pou tout sa ki choke w. Yon rèl ka vle toufe w e fòs ou vle lache w. Men w se ki nan mòn yo rivyè yo ka sove w. Nan lakou a, bwè asosi a, veye lalin plenn pou jere koze a w. Al anba mapou a, jete kafe a, dege doupa, enn kway dife a. Mizik lan se kisa? Mizik lan se yon tèks k ap envite nou, nou menm kòm moun, e nou menm kòm moun, nou menm kòm Ayisyen tou, pou nou ale nan sous la. Sous la pou nou menm Ayisyen, li ramne nou a abitasyon nou, e bitasyon nou, mo ki plis defini espas kiltirèl sa a, se lakou. Se konsa nou rele l nan langaj pa nou. E lakou a, se yon espas kiltirèl ki rasanble tout enè, ki gen tout enèji nou bezwen, ki gen tout fòs nou bezwen, ki gen tout konesans tou nou bezwen. Gen anpil bagay ke nou kapab aprann, se nan lakou nou kapab aprann li. E nan mizik sa, mwen jis envite chak moun pou yo plonje nan esans yo, e pou yo plonje nan lakou a. Paske mwen estime ke gen bagay ou bezwen, gen fòs ou bezwen, gen enèji ou bezwen, ou pa kapab jwenn li lòt kote ke nan lanati. Se tankou mwen, se, anfèt, mwen vle di moun yo ke tout sa w bezwen an kòm fòs la, anpil fwa se nan lanati a li ye ankò, ou jis gen pou respire, pran tan w, epi w ap jwenn li. W ap neye nan la, swa kouti, konpozitè, penti, aktris. Èske w te jwenn paran w ba w jarèt pou te ale vè la? M panse nou, antanke Ayisyen, nou konn kijan paran ayisyen akeyi pitit yo k ap fè, pitit yo k ap antre nan domèn atizay. Se pa nesesèman paske yo pa anvi w fè sa w renmen, men se pa rapò avèk rezilta yo wè sa bay lè w se atis ann Ayiti. Nou tèlman gen atis nan achiv nou, nou tande ki mouri pòv, ki mouri pwatrinen, e sa se pa de bagay ki, se de bagay ki date de lontan, wi, souple. Donk, lè w di paran w ou pral fè atizay, li pa nesesèman pran l byen. Donk, m pa pral di m te jwenn jarèt bò kote paran m. Deja ke lè m kòmanse karyè m, mwen chwazi kòmanse karyè m andeyò de legliz, alò ke m te fè tout tan m legliz. Donk, li te plis yon chòk pou yo. Donk, ant moman pou yo pwosese chòk sa a, e yo pa t gen tan sou plas pou yo di yo pral ban m jarèt nan sa m anvi fè a. Men, se pa grav, paske m jwenn de gran sipò bò kote de lòt, de zanmi, de fanmi, e moun sa yo vin kreye tout yon nouvèl fanmi pou mwen ki pèmèt ke zèv sa li rive zèv mwen, travay mwen, yo kòmanse rive lwen jounen jodi a. E men an menm tan tou, m p ap kache sa, paran m yo, yo fyè de mwen nan moman. Mèsi anpil, mèsi anpil a Tafa. Premyèman, e fò m ka di ke ou byen antoure. Fò m di la personne que tu es, je te félicite. E m felisite moun yo ki mete w la sou tè a. M ap swete ke w ap retounen nan lakou lakay ankò lè w fini avèk pwojè Phoenix lan pou w ka vin pale de li. E m pa konnen si w gen yon dènye mo pou tout moun avan nou kite w al repoze w. M vle di mèsi. M te kontan konvèsasyon an, m te kontan diskite a avèk nou. Mèsi anpil paske nou konstitiye dezyèm fanmi m, paske gwoup moun ki pèmèt atizay ou rive pi lwen, se yon gwoup moun ki konstitiye yon dezyèm fanmi pou ou. Paske yon kote ou yon lòt, menm si yo poko janm wè w, gen nan nou poko janm rankontre, nou kapab di pifò nan nou, m pa konnen si gen nan nou rankontre deja, men nou se, nou konstitiye yon kominote ki kwè nan mwen, e gen, e m wè te gen moun ki t ap kòmante ki ap di depi kilè y ap swiv mwen, e sa, sa, li fè m plezi, epi li ban m, li ban m konfyans tou, paske sa montre w kòm atis, sa w ap fè a, non sèlman w pa fè l an ven, men ou gen, ou gen enterè amelyore l, paske ou gen de moun ki t ap swiv ou depi lè w te fenk, depi lè w t ap fè premye pa yo, donk mèsi anpil pou soutyen nou, e m vrèman rekonesan ke nou ap sipòte m. E m ap mande nou pou nou kontinye fè sa, kontinye abone nou avèk mwen, kontinye swiv mwen, kontinye ban m sipò nou jan nou kapab. E nou gen tout enfòmasyon yo nan ti link Mika mete a, epi mwen menm tou mwen mete Instagram mwen, Facebook mwen, Twitter mwen avèk sit wèb mwen nan kòmantè yo pou nou. Donk nenpòt sa nou bezwen kòm enfòmasyon oubyen nenpòt sa nou anvi pataje avèk mwen menm, avèk staff mwen, nou kapab fè sa. Kontinye sipòte m, pwojè a li prèske rive. An atandan, kontinye pataje epi stream mizik Lakou a. Epi m ap travay pou m ban nou plis toujou paske m panse pou lenstan sa ki pi enpòtan se ke chak nouvo travay ki soti yo siprann nou e mwen vwe m a la tach e s on pwomès mwen fè tèt mwen e m kontan ke nou ap akonpanye m nan wout sa. Mèsi anpil, bon lannwit tout moun, pran swen nou. Tafa Miss Solèy nan lakou lakay. Tout lonje ane yo pa efase, bay kou bliye, pot mak sonje. Moman sa yo mwen pèdi tout fòs mwen, e pyès priyè pa soulaje m. M te kwè mwen pou kò m lè m ri pou moun pa konnen sa ki blese m nan fon kè mwen. M jemi pou syèl la tande m, alelouya, yon melodi mete m sou pye. M p ap koube, p ap pliye. E si lavi a vay ke vay, m k ap chante nan chak nòt yo m twouve chimen nanm mwen. Sa fè malgre m vle bay legen, m gen rezon pou m kenbe mizik sove vi. Lavi a konn santi kri devan mwen, pwezi a lou, fè nwè sèl chèf. M pa toujou kapab kenbe rèv mwen yo, lè yo ban m do san eskize. Doulè fè m danse sou yon pye senti m mare. Apre lapli, tan pa vin bèl vre. M jemi pou syèl la tande m, alelouya. Yon melodi mete m sou pye. Mwen p ap koube, p ap bliye. E si lavi a vay ke vay, m k ap chante nan chak nòt yo m twouve chimen nanm mwen. Sa fè malgre m vle bay legen, m gen rezon pou m kenbe mizik sove vi m. Piske. Paske tèt mwen poko koupe. Pa dezespere men chapo, travèse dlo yo. Mizik la janbe dife m yo. Doulè yo k ap tounen pousyè. Piske mizik pa gen fwontyè. Demen solèy la va leve. P ap koube, p ap pliye. E si lavi a vay ke vay, m k ap chante. Nan chak nòt yo m twouve chimen nanm mwen. Sa fè malgre m vle bay lege, m gen rezon pou m kenbe. M p ap koube, m p ap pliye. E si lavi a vay ke vay, m k ap chante. Nan chak nòt yo m twouve chimen nanm mwen. Sa fè malgre m vle bay lege, m gen rezon pou m kenbe. M p ap koube, m p ap pliye. E si lavi a vay ke vay, m k ap chante. Nan chak nòt yo m twouve chimen nanm mwen. Sa fè malgre m vle bay lege, m gen rezon pou m kenbe. Mizik sove vi. Tafa Miss Soleil nan Lakou Lakay.